kabann? Wi, li dòmi avè m, li fè nwit la sou po vant mwen. Li fè nwit la sou do po vant ou? Wi. Pou 300 dola? Li pa peye m. Li bay yon pretèks, li di pèdi telefòn li. Epi telefòn nan pa pèdi epi l pa peye. Jou maten sa m fè jounen an grangou. Sa de ran dlo nan je l gade kamera m. Se nan Bèl Avni, Tigwav. Yon zòn kote jèn fi a jèn gason brase. Li sot brase a yon gason, gen lòt ki kale l. Non pa w? Non ou, madmwazèl? Kòman w rele? Non mwen Wesline mwen rele. Ok, Wesline kisa? Wesline Saül. Kote w sòti? E moun Tigwav ou ye oubyen moun Lagonav? Moun Tigwav mwen, papa m se moun Lagonav. Kòman papa w rele? Papa m rele Saül, li pa okipe. Kote papa w ye menm? Lagonav li ye. Nan ki zòn Lagonav la? Sagalè. Sa w genyen? Sa k pase w la? Leto avèk Dimi ki bat mwen nan sinistre yo bat mwen. Li bat manman l, li bat papa l. Kiyès ki bat ou a? Leto. Kiyès ankò ki bat ou ankò? Dimi. Poukisa yo bat ou la? On mesye k al dòmi avè m pou mesye a pa peye m, li di l pèdi telefòn li. Mesye a pa peye m, yo tonbe bat mwen, yo mòde m, yo Ok, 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 ok. Moun ki te al kouche avèk ou a, kòman l rele? Li rele Krab. Krab. Ki kote moun Tigwav li ye? Wi, moun Tigwav li ye. Li rete Chabann. Ok, Krab sa a, kilè l kouche avèk ou la? Li kouche avè m avanyè, li kouche avè m. Kounya la, li fè de fè. Pou konbyen kòb? L ap ban m 300 dola, kounya pou l pa peye m, li di konsa, m pran telefòn li, epi telefòn li pa pèdi. Ok. Nou, ou te gen randevou avèk li pou 300 dola, li kouche ou? Wi. Lè l fin kouche w, sa, li pa peye w? Li pa peye m, li fè yo bat mwen nan sinistre. E nan sinistre ou rete? Non, pase m ap pase yo bat mwen. Ki kote kay ou ye menm? Fon Fab mwen rete Larat. Se Larat li te vin kouche w lan? Non, lakay li li t al avè m. Ki kote kay li ye? Li rete Chabann. Li pran w la Chabann? Wi, li dòmi avè m, li fè nwit la sou po vant mwen. Li fè nwit la sou do po vant ou? Wi. Pou 300 dola? Li pa peye m. Li bay yon pretèks, li di pèdi telefòn li. Epi telefòn nan pa pèdi epi l pa peye. Jou maten sa m fè jounen an grangou. Aktivite w fè e kouche a gason? Wi, pou m ka viv, paske depi lè manman m fin mouri an, m pa gen pèsòn ankò ki pou ede m. Ok. Ki nimewo telefòn ou? Nimewo telefòn mwen se 46 46 47 02 41. Ok. 46 47 02 41. Wi. Ok. Ou t al nan komisarya Tigwav la? M ale, yo di pou m fè manda, pa gen jistis. O bon, ou gen sans ou e manda pou al fè, yo pa al arete nèg yo? Non. Epi sinistre gon rezo tou ladan. Chak 5 è di maten, y ap bare machin. Nan sinistre? Wi, bò Nouyòk la. Fò pa pase nan zòn nan, non? M pa pase ankò. Lè fini tou, moun ki chèf bagay la e Leto, Leto Exantis. Leto Exantis, li bat Ima, li bat Sarafi. Sarafi se papa l, Ima e manman l. Li bat yo. Depi maten ou poko manje? Non. M pa manje non. Paske m al kanpe anba a, kounye a m te ka fè yon de twa moman pou m ka manje demen yo bat mwen wi. Moman an kòmsi kouche a gason? 250 goud. 250 goud? E pa mwen ki ta vle fè sa, e lavi e fè m fè l wi. Ki laj ou? 24 an m genyen. Ou pa gen lòt fanmi Tigwav? Kòmsi m gen fanmi, kòmsi m pa gen, yo pa ede m. Telefòn ou ankò se? Telefòn mwen se. Ki nimewo a? Talè. M echape. Ki nimewo? Gade, gade, gade nimewo telefòn nan. Ki nimewo? Ou mèt di, ou mèt dikte m nimewo a. Nimewo a se 36. 36. 36 87 14 31. 36 87 14 31. Ou grangou la? Ba w 500 goud tande pou al manje, al lopital, al pran swen kò w epi tou ale kot komisè Eliot tande? Wi. Ok. M pase mizè twòp nan lavi. Jèn gason an fè nwit lan l kouche w, li pa ba w kòb la? Non. Moman w konn al pase pou 250 goud? manman. Lè konsa, ou pwoteje tèt ou? M met kapòt, wi. A men ok.